Senyè, pi gwo sa ke m ap mande w pou ane 2023 a, Senyè. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Limyè an limyè tou lè jou, Bondye ki gen tout pouvwa. Papa, sa ke m ap mande w pou ane 2023, ou pa bezwen fè m reyisi posede machin ankò, ni fè m reyisi posede bèl kay ankò, ni fè m reyisi posede gwo bilding, anyen. Tout se vanite yo ye. Yon sèl bagay ke m ap mande w, Senyè, delivrans pou Ayiti. Sèt ane 2023, se pou pèp ayisyen sispann pran imilyasyon kay blan. Se pou pèp ayisyen sispann pase mizè anba pon Texas. Se pou pèp ayisyen sispann dòmi nan siman nan Repiblik Dominikèn, maltrete yo. Se pou yo sispann lage yo nan dlo fanmi yo pa konn kote yo ye. Se pou yo sispann tiye yo lage yo nan rak. Se pou pèp ayisyen sispann pran wout a pye pou al chèche lavi. Senyè, ane 2023 sa. Sèl sa ke m mande w, si w fè m ni Senyè, fè sa pou mwen. Mwen menm m vle pase nan plas sakrifikatè. Jan ke sakrifikatè a pral vini sou lavi m, si ke w bezwen yon moun ki pou pase pou Ayiti delivre, o non di Pè, di Fis e di Sentespri, par la glwa de Dye, o non de Jezi ou mèt pran m epi delivre Ayiti. Mwen bay tèt mwen yon fwa ankò. Paske chak fwa yon Ayisyen ap kriye, yon Ayisyen ap plenyen men mizè ke l ap pase, se mwen menm ki ap kriye. Se sanm a chak fwa ke m ta manje, epi m sonje Ayisyen ap pase mizè anba pon Texas. Ayisyen ap pase mizè kay blan. Se pa wè yo pa wè kote chanjman ka soti, Senyè. Men yo jis fè l. Papa poukisa ke yo ba nou labib kòm pawòl Bondye epi yo menm yo pran entèlijans. Yo ba nou levanjil yo pran entèlijans. Ebyen fè levanjil ke yo ba nou an transfòme, transfòme pou nou Senyè. Fè l tounen yon lapè, fè Ayiti vin yon sous de vi. Mwen vle wè kote anpil nan yo pral antre pral chèche lavi o non de Jezi. O non de Jezi mwen kwè ke Ayiti ap delivre. Mwen vle wè jèn yo kap tounen. Se tout vag sa. Pou mwen yon jou ke Ayiti delivre, Ayiti chanje. E m kwè nan Bondye ki gen tout pouvwa. Si Bondye te fè syèl la ak tè a, nan konbyen ti jou ke l te fè l, se pa Ayiti, nan je Bondye ki kòm yon degout dlo ke Ayiti pa ka delivre. O non de Jezi. Malgre Ayisyen ap soufri yon pwoblèm de rasis, men m kwè, je suis le Jack Nene, le petit africain, un grand haïtien. 100 pou 100 mwen kwè nan Ayiti. Mwen pote Ayiti anba je m chak fwa m kriye pou dlo a ka lave peche Ayiti. Zanmi TikTok mwen yo, kòm m te di nou 31 desanm, m potko konn sa m t ap fè. Maten an m leve bonè, m kouri 2 zèdtan ale, 2 zèdtan tounen. M al chache yon ti kabrit. Kounye a m fè yon ti taso kabrit. M fè yon ti bannann peze. M fè yon ti pikliz. M fè diri. M fè yon ti salad. M mete yon ti salad fèy. M mete salad frit paske gen timoun yo k renmen salad frit. Salad sa yo, yo renmen yo. Antouka, kòm m toujou di, eslogan m toujou di, gran nèg fè sa y pito, malere fè sa y kapab. Mwen menm m s on malere, bon, m fè sa m kapab. Se gran nèg ki fè sa y pito, malere fè sa y kapab. She's not.